Bonsoir, bonjour, bonsoir. Y ap frape, y ap frape. Al ouvri, Loko. Loko, al ouvri. Ki moun sa? On moun k ap frape. An? On sèn y ap fè. Bonswa, bonjou, timoun, sa k ap fèt? Se Adeline. Ay. On sèn, wi. Mwen tounen back ak yon lòt videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, se pa grand chose. Se jis mwen vin di nou bòn joune avèk Jezi. Donk, mwen renmen nou anpil. Ou menm ki potko abone, abone avèk chanèl mwen an. Nou p ap regrèt. On sèl, wi. On sèl li yo pa bezwen al ouvri. Wi, se nan tounaj ke mwen ye la. Donk, pa bliye abone, pataje e aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan videyo m yo. Baw! N ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo. Je vous aime très fort, je vous aime. Ok, bye mes chéris. Mwen sou plato e ke m p ap ka fè gwo videyo, se just yon ti bout videyo. Bye bye, n ap rewè ankò mes amours. Mwen renmen nou anpil. Ede m atenn objektif mwen, ki vle di abone, lè m di nou sa, mwen vle di nou abone pou m ka vin yon gran youtubeuse ayisyèn. Dakò? Bye bye.